Hello guys, welcome to my channel. E nòmalman jodi a n ap fè yon videyo trè kout. Kisa, gen anpil moun ki twouve difikilte lè pou yo vann yon chanèl YouTube oubyen lè pou yo chanje oubyen mete yon moun kòm administratè, bay yon moun aksè avèk chanèl la. Ebyen m pral montre w kòman ou ka fè l trè senp. Premye bagay ou gen pou fè, pa egzanp sa se chanèl lan, ou klike nan votre chaîne. Ou make sure ke se sou chanèl lan ke w ye. Ok? Ou retounen menm la. Ou ale nan YouTube Studio. Ok. W ap fè sa k pi senp lan la, ou prale nan paramèt. Men ni la. Men logo paramèt la. Paramèt. Wè kounye a ou prale nan otorizasyon. Kounye a ou prale nan envite. Vous avez l'air important. Ou c'est seulement. La a, yo ba w kote pou mete imèl moun nan. Pa egzanp, mete yon imèl. Lè w fin mete imèl lan, sitou, gon erè pou pa fè. Pa kite moun sa kòm Pa kite moun sa kòm pwopriyetè. Asire w ke w mete moun sa kòm administratè oubyen editè, tout sa kòm se pou l ka pataje videyo sou chanèl ou, ou oblije mete l administratè. Ok? Lè w fin fè sa, kòm imèl sa pa kòrèk, ban m eseye mete youn ki kòrèk. Le docteur Udo Teller, le savant préféré d'Hitler. Scarson. Vous perdez votre temps. Je ne l'ai pas vu depuis 18 ans. Après la guerre, il est venu travailler pour nous. Il vivait pleinement le rêve américain. Il avait un excellent poste au sein du programme nucléaire, une jolie maison en banlieue, une belle Cadillac et un petit chien obèse du nom de Schnitzel. Et puis, il y a 2 ans, il s'est évaporé comme une flaque d'eau au soleil. Wè la yo ba w ok. Wè depi w ok l la, l ap tou envite. Kounye a moun nan li menm li gen pou devwa al asepte. E pa bliye ban m fè yon ti bak pou nou abòne avèk chanèl sa a ke m pral moutre nou an, kòm nou tou sou li ki se Skerson François. Si les documents de votre père tombaient entre de mauvaises mains, cela pourrait avoir de fâcheuses conséquences. Vous savez, la fin du monde. Ce genre de choses. Et vous croyez que je sais où il est ? Non, pas vous, mais plutôt quelqu'un de votre entourage. Le frère de votre mère, votre oncle Rudy. On m'a dit que votre père n'était pas. M pa fè l sa, m pa fè l sou chanèl mwen an pèsonèlman, jis pou dè rezon pèsonèl. Ok? Alò, si videyo sa ou twouve yon ti difikilte, pa ezite ekri m sou 46 35 07 94. Li WhatsApp. Mèsi.